Ebyen nou mande tou 6, 7 jiyè, 8 jiyè, fòk tout oungan, sosyete chanprèl, bizango, tout moun ki kwè nan endepandans Ayiti, lafòs, paske fò nou konnen, si se cha de gè, si se elikoptè, avyon, Desalin t ap tann pou l te konbat lame Napoleyon, pa t ap gen endepandans. Paske l t ap pi fò ke nou. Se pou nou menm ki kwè, nou menm ki an pwovens, ki t ap, kote Jovenel t ap fè wout, kote Jovenel t ap fè kay pou ou, kote Jovenel t ap fè jaden, kote Jovenel t ap fè kaptaj dlo. Se pou nou kòmanse mobilize fòs mistik nou, pou nou prepare poud. Nou konnen moun yo, nou tande y ap site non yo, fò n prepare pou n poudre yo. Fò n prepare pou n voye lakwa devan yo. Fòk yo peye pou lasasina de Jovenel Moïse. Nou pa bezwen zam. Nou pa nan galil. Paske nou kite galil la nan men yo pou ansasen yo. Men se pou nou kòmande espri kòsmos la. Menm jan nou konn yo. Pou nou òganize de seremoni fò a la manyè de Boukman. Pou n kontrekare sa k gen la. Paske sa k gen la, mesye yo mete yo a blan an, yo mete yo klas politik swadizan ki ta la pou defann nou, yo fè yo, y al fè yo restavèk. Se menm yo, ou konn kisa yo fè? Yo vle sèvi monachi. Yo tounen esklav ki t ap veye esklav k ap vòlè ti moso kann. Lè w pran, lè w pran André Michel k ap kouri al di Reginald Boulos, m wè, m wè Jovenel Moïse ap manje yon ti bout kann. Nan kann l ap fouye, l ap rale, ou konprann? Malgre l ap moulen kann nan men l pa gen dwa souse. Mwen wè, comment dirais-je, Youri, nou wè tout lòt yo. Nèg ki tap chèche dyabolize Jovenel Moïse. Nou wè Jean Monard Metellus! Nou wè Theriel Thelus! Nou wè Rony Colin! Nou wè ansasen yo! Yo la! Yo gen mwayen, yo gen kòb, yo gen pwisans. Moun kap fè spòt pou Dimitri Vorbe yo. Fò nou pa pè yo. Fò nou kanpe 7 jiyè pou nou dekrete la mobilizasyon. Paske Jovenel Moïse pat merite pou nou menm kòm ti nèg dwè menm jan avè l te mete ak milat libanè pou Jovenel. Yo pwononse yo. Yo di pitit manman Mari pa janm pèdi batay. Men pitit grann Sentàn charitab tou pa ka mouri pou l pa jwenn jistis. Paske Mateli gon bagay li di, yo pa ka bare l. Poukisa Mateli kite yo bare l nan asasina Jovenel Moïse li pa di anyen? Tout minis ki te konpoze CSPN, minis CSPN nan, ki kite yo asasinen Jovenel Moïse. Jodi a nou wè yo, nou tande yo, nou wè moun k ap fè kanpay avèk asasina Jovenel. Men peyi a, 7 jiyè, rekonèt ke yo te fè nou trayi, yo te fè nou mòde dwèt nou. N ap leve jou 7 jiyè, 8 jiyè sa a, chak kote k gen yon aktivite, n ap gentan konnen, n ap gen yon dènye konferans pou n di chak pwen rasanbleman senbolik, swa mistik ou relijyez ki pou debouche sou veritab mobilizasyon ki pou lanse batay pou Jovenel Moïse jwenn. Pa pran nan divèsyon, afè estrateji nèg k ap kase. Pakè k ap kase, nèg k ap fè deklarasyon, Vitelòm, yo di w y ap chèche okipasyon ba ou. Pa pran ladan yo, se jwèt nèg yo. Se papa a pitit k ap goumen. Se frè ak sè k ap goumen. Se mouche ak madanm k ap goumen. Nou menm, sa ki dwe enterese nou diran fen jwen rive jouska 8 jiyè, se yon komemorasyon pou nou montre Jovenel. Apèl bay tout dyaspora yo, Komite 100 pou 100 dyaspora ki la, òganizasyon ki nan ki Jakmèl, òganizasyon ki nan Jeremi, òganizasyon Pòdepè, òganizasyon ki Nòdwès, Twou di Nò, òganizasyon Senlwi di Nò, òganizasyon ki nan baz lavil Okay, tout kote, Latibonit, Plèn Dezam, Sen Michèl. Tout kote ki te òganize mistik, fè tout sa n konnen pou ke nou ogmante fòs lan, pou nou fè yon veritab pote boure sou ansasen, sou federasyon ansasen sa a. ki nan tèt peyi a. Nou fini pou nou di, m vle nou konnen, gouvènman Ariel Henry a, Mesye Ariel Henry ap gouvène yon gouvènman ki genyen dè zansasen notwa, dè kriminèl patante, dè kriminèl ra, dè zansasen kote si yo ta rive al, se nan lòt peyi ki t ap gen chenn nan pye yo, chenn nan senti yo, chenn nan ponyèt yo, chenn nan kou yo. Epi an Ayiti, yo fè yo chèf. Yo nan machin tente, yo nan machin ofisyèl. Yo yo k ap bay lòd, se yo k gen kontwòl peyi a. E yo vle fè tout nou pè. Yo vle fè nou tout pè. Ebyen, pou nou montre yo ke nou pa pè, se 7 a 8 jiyè, fason n ap pran responsablite nou. Pa dan la vyolans. Pa dan la vyolans, men avèk fèmte pou di non. Tout sa Jovenel Moïse t ap fè yo, Jovenel annik mouri, tout mouri. Yo tiye tout. Yo touye Jovenel, yo touye tout pwojè Jovenel t ap fè yo. Alòske pwojè se te pou peyi a, se te pou nou. Ebyen maten an, nou anonse a tout peyi a, 7 jiyè ak 8 jiyè fèt pou yon dat ki make istwa pèp ayisyen, ki moutre alega de batay Jovenel t ap mennen kont la koripsyon. Ensekirite ke pouvwa ap itilize kòm zam politik pou l penerize pouvwa li, pou pa janm gen eleksyon, pou pa janm gen stabilite, pou fè yon pakèt moun pè peyi a, kite peyi a, kraze tout ti sa peyi a te rete kòm ekonomi, pou fè moun nan klas mwayèn nan ke yo te rele klas mwayèn nan, jodi a k vin tounen kras mwayèn, e jodi a mesye anplwaye yon politik pou yo dekrase sa menm sa yo rele kras mwayèn. Se kòmsi w te fè yon manje, nèg yo manje manje a kounye a y ap grate chodyè a. E an twazyèm lye, se yon yon sansibilizasyon, yon motivasyon bò kote tout sitwayen, sitwayèn. Nou ta di fanm vanyan, gason vanyan, ou menm esklav de salon yo, ou menm restavèk oligak kowonpi yo, te fè w kwè ke Jovenel Moïse se te dyab, ki te fè w kwè depi Jovenel ale, ou p ap grangou ankò, y ap fini ak lavi chè, y ap fini ak ensekirite. Ou menm, yo te fè w konbat Jovenel ki t ap goumen pou te chanje kondisyon lavi w. Ou menm ki te antre nan batay kont Jovenel Moïse, ki t ap goumen pou les oubliés de la République. Pou moun pwovens yo, pou moun nan tou koukou yo, moun nan kòniyon granbwa yo, moun Ansdeno, Lèziwa, moun ki nan dènye kwen peyi a ke tout moun te bliye, te inyore. Prezidan Jovenel Moïse te vle fè nou sonje yo, te vle fè nou yo tout se moun. Enben nou menm nan Lwès, nou te itilize tout sa n kapab. Nou manje rès manje, padon. Nou manje rès Boulos, nou manje rès Dimitri Vorbe, nou manje rès nèg nan politik, tout sòt pou n te gen fòs pou n te konbat Jovenel ki te vle chanje lavi peyi a, ki te vle chanje lavi ekonomi peyi a, ki te vle chanje lavi sosyal peyi a, ki te vle chanje fè politik otreman. M te ka sonje yon nèg tankou Assad Volcy k ap danse, si Jovenel pa ale, n ap mouri woo. Jodi a, Assad ap viv, l ap li mete, li fè mikwo, y ap resevwa moun. Y ap resevwa moun, y ap entèwoje moun. M sonje Jean Monard. Ki te di kote, kòman pou klas politik sa pa ka jwenn moun mete avèk yo pou vin touye Jovenel pou yo. Men nou pa t wè klè, nou pa t konprann. Jodi a, si nou konprann, ann fè komemorasyon premye dat anivèsè. Asasina Jovenel Moïse la voye yon siyal bay ansasen sa yo. Ansasen a mikwo, ansasen ekonomik, ansasen politik, e answit Jodi a n ap fè fas a sa yo rele yon pouvwa kriminèl. La fédération des assassins ki nan tèt primati e palè nasyonal. Si n tande, mwen menm mwen di mèsi a lwil doliv mwen, lwil masketim nan k ap brile ak sèl la, paske m te di toutotan sèl la ap pete, se konsa pou youn ap denonse lòt. Mwen tande kòman Vitelòm ap di kòman l te ye a papa l, kòm kiyès ki te la, kiyès ki pa t la, kiyès ki te la. Mwen tande kote Rony Gilles, Willio Joseph, youn ap denonse lòt. Men gen plis bagay ki pou fèt. Se manifestasyon pasifik, avèk fèmte, avèk disiplin, pou nou voye yon sinyal bay oligak kowonpi yo, pou nou fè yo konprann, menm lòske yo enjekte lajan, men yo pa ka antere sa Jovenel Moïse t ap fè a. Nou rann kont, yo pa inogire okenn konpayi elektrisite Jovenel ki te fin fèt. Nou rann kont, Rosemond Pradel, olye l met konpetans, olye l chèche ekspètiz, li chèche moun met avè l pou li pou l ta itilize 5 konpayi asad Jovenel Moïse mouri kite pou yo ta pran l, pou yo ta sèvi avè l pou peyi a, pou kontinye fè wout, eksetera. Li pito.